Mezanmi kot mezanmi fanatik an mwen yo kòman nou ye kòman nou ye. Nan lavi sa mesye, olye ke yon nonm fè zanmi konfyans, pito fè yon vrè kleren konfyans wi. Paske gen de zanmi nan moman sa nap viv la se fake zanmi yo ye. Yo trayi w pou dan w kriye nan peyi sa. Men vè kleren an, pito w pran pou pi bon zanman w, paske li menm kap trayi w. Depi w fin bon, li rantre andidan vant ou, pa konn anyen. Enben, se la pou m di w, mwen menm granmoun ti papi, m pito fè yon vè kleren zanmi, m pito fè yon vè kleren konfyans olye ke m al fè seri de zanmi konfyans. Paske ti vè kleren se pap trayi mwen. Depi m fin bwè l la, wè. Depi ke m fin bwè l, li rantre andidan vant an wi. Pa gen trayi nan sa. Pa gen trayi nan sa menm. Paske, m toujou tande granmoun nan di pwovèb la di w, fè djo fason fè djo konfyans kiyè ki kwit la kase djo a. Se la pou m di, se pa gany pa ganyen bon zanmi non. Gen zanmi, gen zanmi w ganyen ki vo ke ki vo myè ke yon fanmi ou ganyen. Men mwen menm granmoun ti bradis, M pa fè zanmi konfyans. Gen de zanmi ou genyen, yo ba w bon tan. Ou panse ke se zanmi w yo ye. Dèyè do w, y ap kale plas ou ba w. Mwen konn eskize mwen tann m pa fè zanmi konfyans menm. Enben, mwen menm, olye ke m fè w zanmi konfyans, m pito fè vè kleren sa, vè diven sa konfyans 6000 fwa nan lavi m. Enben, se te granmoun ti bwa plis, again ankò. Kot mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Because I love you. You know what I'm saying? So, abòne avèk granmoun nan, pataje pou plis moun kapab wè ti videyo granmoun nan poste. Se te story granmoun ti bwa.